Hello guys, sa kap fèt, sa kap fèt, jodi a nou konn sa l ye deja, se William Pierre ye. Jodi a m vin ak yon nouvo video ki se yon prank. Nou konnen nou gen 2 medam kap jwe avè nou, jodi a m deside prank youn nan yo. M pral rele DG a pou l voye madanm ni vin jwe avè m lakay la. Men li toujou akonpanye men m pral fè yon jan pou DG a pa vini pou prank la ka pi bon toujou. Ret branche mezanmi, nou pral wè sa m pral fè la. M pral rele DG a la pou l voye madanm ni vini. Ret branche la. M pa konn kòman sa pral sòti, men ann wè. Ok. DG, sak cho la menm? Ebyen ou konnen la, nou la menm. Monchè, pouki ou konnen m rele w la menm? Jodi a, m deside filme lakay mwen an pito men, m pa konn sa k ap fèt men, w ap vini menm? Monchè m pap la non menn men ou konnen madanm mwen tap prepare map relel map dil sa menn epi la al jwenn ou men m pap la mwen menm non paske nan lari m ye bon li pa enpòtan pou m la non paske sa nap fè a m pa tap patisipe ladann. Ah men pa gen pwoblèm menn dja fèl vini map peye taxi pou li menn. Ah pa gen pwoblèm map relel m dil sa pwoblèm. Ah ben pa gen danje DG. Ok man, pa gen cho. Ya. Yeah mezanmi me bagay la. M byen kontan misye pap la jodi an. M pral prank madanm ni byen prank. Depi li vini m tou deklare l pou m wè eske li gen bòn volonte la jwe avè nou se jwe la jwe avè nou li pa sou bagay jan nou konnen an. M pral plase kamera a, m ap tann li vini. Pow! Ok mes amours m wè kamera m ok kamera m byen plase la la kounya m konnen fò li preske rive la kounya la ann ret branche li rive. Oh atis la kòman w ye la? Mwen la, kot lòt moun yo? Lòt moun yo poko vini non, jodi a ou prezan. A vle di, epi. Chita non. Mwen se pa se lòt moun yo? Oh, m byen kontan sa wi, paske depi nou fè sa nou rele ou toujou prè. Ooh, m renmen sa wi. Tèt chaje, kòman? Felisitasyon pou ou. Nou pa pran imaj jodi a, lòt moun yo pa vini. Bon, e m rele, m te rele DG a la, li te di m li pap ka vini. Okontrè, m tèlman santi sa vin nan sanm pandan DG a pa ka vini an, paske si l te akonpanye w, mwen m pa konn kòman m ta pral ye paske jodi a m gon imaj espesyal pou ou. Se vre. Espesyal. Kòm, ki imaj sa ye la mezanmi? E, se, m pral di w li e nou pral filme l. Ben ok, m ap tann ou. E, ou konnen ou menm se yon moun k ap jwe avè nou anpil tan. Sa fè anpil tan, ou fè anpil sakrifis, m rekonèt sa. Men, gon bagay ki rele lanmou, se di ke lanmou, depi w wè l gentan ap manifeste nan kè yon moun, sa vle di li ba w pwoblèm. Lanmou kisa? Tande pou tande sa m ap di w la non. Sa vle di ke m gen anpil respè pou ou, m di w sa deja. M gen anpil respè pou ou, ni ou ni mari w. Men, afè lanmou k vin nan kè m pou ou a, E poutan si m konn lòt moun yo p ap vini, m pa t ap vini non. E si mari m konnen tou, li pa t ap kite m vini. Li avantaj pou mwen, paske se mèvèy Bondye. Ou konprann? De kisa w vle pale la? Bon, ou konnen, yèswa m kouche, m wè w nan rèv mwen. Sa w m ta fè? Sa vle di, depi m fin reve w la, m gon amou nan kè m pou ou, m di m pa ka pa di w sa menm. Lanmou kisa? Bon, m renmen w. Ou konprann? Bon, ou pa bezwen kanpe. Arèt di w se, ou serye a sa w ap di a? Ban m di w yon bagay. se mwen menm ki pou met ajenou devan w. Ajenou kisa? Oh! Pa pouse m non. Ou tande sa m di w la? Se mwen ki. An konsa w te frekan la. M pa t panse se yon moun konsa w te ye non. M pa frekan. Mari m dakò, m vin jwe nan pwodiksyon avè l wi, se ou pami mesye yo premye moun ki fè m apwòch sa wi. M pa t panse se konsa w te frekan non. Non, m pa frekan. Sa vle di ke se yon amou m gen nan kè m. An amou sa ye? Vin chita. Hey! Lage men m! Oh, e pa son moun brital ou te chita. Mesye, mwen poko menm fin di sa map di. Sa vle di pandan m vin jwe nan pwodiksyon an la pou m gon lòt bagay map jwe ankò, map jwe nan pwodiksyon, map jwe nan pwodiksyon Volcy, map jwe nan pwodiksyon Paul tou, e bon pou mwen. Mèt, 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 mèt vin chita, mèt vin chita, mèt vin chita, vini, vin chita. Hey! Vin chita bon. Ou wè se pa pou madanm ou m byen avèl la, m tap gentan frape tèt ou nan tout mi yo ki la paske m pa yon moun ki. M pa yon moun ki jwe a moun non, m se yon moun ki vrèman dwòl nan sans sa. Ban m di w yon bagay, e amou m gen nan kè m pou ou a kisa m pral fè avè l mwen menm? I'm sure kòt de lanmou w gen, lanmou, lanmou pou madanm ou e pa lanmou, ey, ey! Vin chita. Bon, kisa w gen la? E ban m di w yon bagay, ou mèt chita pou m di w yon bagay, ou mèt chita. Chita ki kote? Ou mèt chita. Ou mèt chita boo, e pa goumen n ap goumen, ou mèt chita. Ou pa ka rele m pou m vin nan, pou m vin nan tounaj epi se koze sa w vin pale avè m. M te di w m vin dèyè gason nan pwodiksyon an. M pa di sa. Bon m deja gen nèg mwen, m te vin dèyè gason nan pwodiksyon an. Tande, m pa di sa, men imajine w, e mwen menm ki gen moun nan. Se lanmou silvouplè. Wi. Ou konprann? Sa vle di e m pa ta swete pou ta di mari w sa ni pou de. Bon m pral rele madanm ou pou m di sa, ou pa ta swete m ta. Non, m pa. Fò w pa fè sa, ou konprann sa m di w la. Fò w pa fè sa. Ou wè piti, si se pa pou madanm ou. Se pa pou madanm ou m byen avè l. M ta pran li pran konsa la. M ta Sa w ap fè konsa la? Sou kò w. Sa w ap fè konsa la? M ta frape tèt ou nan tout mi yo si se pa pou madanm ou m byen avè l. M pa t panse w te frekan konsa non. Ah. Bon, sa vle di yon moun pa gen dwa renmen yon moun? Apati de jodi a tou m ap tou kite pwodiksyon nou paske m pa nan frekan ak pèsonn. M pa vin dè gason nan pwodiksyon an. M gen pitit mwen pou m okipe, m gen mari m pou m okipe, m jis jwe avè nou epi se konsa w frekan tou avè m. M pa ta swete w di mesye sa. Kòman m pa di l sa? M ap di l sa e m ap rele madanm ou tou, m ap di l men sa w di m tou wi. Ok, vini, ban m met ajenou pou m mande padon. Ajenou ki kote? Ou pa t konnen sa w t ap di m nan pa t bon, w pa t vle di m li? Non, m pa gen anyen m di w ki pa bon non, se di ke m jis renmen w nan kè m. Ou, kòman w renmen m nan? Oh oh. E mwen menm sa m pral fè la? Kòman sa w pral e madanm ou pa gen madanm ou sa w pral fè ki kote? M gen madanm men fò w konnen Fò m konnen kisa? Sa m gen an madanm ou pa gen? Sa l ye? Li ka diferan. Diferan de kisa? Ou konprann paske mwen se yon bèl moun. Gade koze mezanmi. M pa konn jwe a moun non baz. Wè se pou madanm ou. Apre sa li te pa pou m tap gentan frape tèt ou nan tout mi yo la. Bon, menm si w te tiye m la menm te pa koze m sa. Non, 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 non. Ou konprann? Paske m renmen w. M renmen w ak tout kè m. Fò w pa ranse ak karaktè moun. Lè w wè moun ou pa konn moun, ou pa moute sou moun. Ou pa di moun nenpòt pawòl. Ou wè m make nan do m m bezwen gason? Mwen e pa sa, m pa wè w make nan do w ou bezwen gason, men sèl sa mwen menm, revelasyon an fè m wè w, m renmen w, ou konprann sa m di w la? Revelasyon fè w renmen w, ou te mal dòmi, pa koze sou mwen. Ah men ou ap tiyem la jodi a paske mwen menm m gentan renmen w deja. Sa di ke sa wap fèm nan m pa wèl, m pa wèl menm okontrè se pou m ta met 2 jenou nan do m ta Avanse w sou mwen, avanse w sou mwen. A met ajou lan, e Bondye m ye. Bon, daprè pou mwen, mwen se Bondye w ye, ok. Mwen m ta swete met ajou. Leve devan m ti gason. Wè aprè jodi a, tou retire non m nan lis moun ki nan pwodiksyon an, ki nan pwodiksyon an, ou pa gen dwa pou janm wè m ankò, frekan twòp, pa janm azadò ranse avè m ankò, e jou w wè pwent pye m la ankò, ou mèt fè sa w vle avè m, pou lakay mwen, m pa nan frekan a moun. Ey, vini m pale w non, vini m pale w, vini m pale w non. M pa ladan l. Ou mèt vini. Ou frekan twòp, m pa m pa nan rans avè w, ou frekan twòp. Pou m nan tounaj la, m pa panse konsa pou nou. Ou wè, mwen pale w. Vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Ou wè kounye a m serye. Sa w pral di m vini. Ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Ou wè la, ou mèt chita, ou mèt chita. Ou wè la, m ap mande w yon eskiz, m mande w padon. Ou wè la jodi a, m wè ki moun ou ye, m wè ki jan de moun ou ye, okontrè m pral di mari w sa, s on prank m fè sou ou jodi a la. Ou wè kamera a? Ou wè kamera a? Sa vle di, m just, m just rele w la jodi a pou m wè èske sa tout kè w wap jwe avè nou oubyen si se bon antouka m te bezwen konnen si se de gason w te ye nan staff la mezanmi nou wè kòman ti tèt prank lan pase sa vle di mezanmi rien à dire ou konprann sa m di w la sa vle di ke nou wè ki moun aktris Jenny ye sa vle di ke pa gen moun nan staff la menm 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 k ap ka vire bonnanj li menm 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 mezanmi. Kisa w ta swete di atis yo, di fanatik yo la menm anfas kamera la? Nou la jan fanatik yo, mwen salye nou, m ap di nou abòne, pataje epi like, kòmante. Mezanmi e jodi a la se yon prank nou te vin avè l la mezanmi m ta swete nou tout konprann prank la kòman l ye epi n ap vin ake pi bèl bagay toujou ret branche. Baww!